Sa se yon zonbi li ye, men se yon moun yo te vann. Koulye a m t al leve l yèswa. Lè yon moun vann yon moun, se la m fè, lè m fin leve zonbi a, e la m vin a zonbi a, la m fè l tounen bèf isi a. Ok. Men la nou konstate la nou wè yon endividi kanpe la, men nou pa konnen kisa l ye, kòm se chach, rechèch n ap fè nan kad vodou an, e di nou non. Kiyès endividi sa a ye? Endividi sa a se yon moun yo te vann, men m te gen m te fè l tounen bèf. Pou yo wè bò kò Fè l tounen bèf pou kiyès menm? Paske nou la nou nan gran lakou la, men pou kisa ou fè l tounen bèf? Sa e lakou Osan li ye. Wi. Se lakou pa m. Di sa se yon moun yo te vann, m t al leve l yèswa. Lè m vin avè l la, kòm zonbi m potko fè tounen bèf. Nou antre mesye pon kote pou nou antre. Isi a se mwen a bandi an mwen menm ki jere l. Ok. Sa se yon moun e pa mwen ki mete l la, li ki met tèt li la. Kòman e li menm ki met tèt li a? Li ki met tèt li, sa depann de sa w fè. Dakò? Ok. E pa mwen ki mete l, li ki met tèt li la. Men kiyès li te ye menm? Kiyès li te ye menm? Nan vivan kiyès li te ye menm? Èske se yon zonbi ki la? Sa zonbi li ye men se yon moun yo te vann. Koulye a m t al leve l yèswa. Ou wè men manje, men manje, men kote m met manje pou li wè li. Ok, ok. Gade l pou wè. Oh, se sou pye bwa sa li manje la. Sa li la met manje pou li, manje sansyèl met pou li. Vyann ba li met manje pou li manje la. Ok. Men, di nou non, ki itilite li li menm la, paske nou avè l la, nou wè li kanpe, e li mare, ki itilite li menm? Sa se yon moun yo te vann, koulye a m fè l tounen zonbi, koulye a m pral fè l tounen bèf. Ou pral fè l tounen bèf. M pral fè l tounen bèf. Bèf sa, l ap rezève pou dyab la manje. Pou dyab la manje. Men, di nou non, ougan Oseyan, èske yon moun pa ka vin lakay ou pou l vin achte zonbi sa, si l ta vle? Bon, bèf sa li menm se yon bèf, lè nou fè l tounen bèf, se yon bèf ki vann chè. Kote bèf sa rele bèf ougan. Sa k kanpe la se yon bèf li ye? Li poko bèf non, m pral fè l tounen bèf. Ok. M ap apwouve nou, m ap fè l tounen bèf pou nou wè. Anben, n ap swiv wi la. Rale kò w, w ap mete la, w ap mete la papa. Ou fè mal, ou jwenn mal, ou fè byen, ou jwenn mal, ou jwenn byen. Nòmalman se yon zonbi ki la. Se yon zonbi. Donk yon moun k ap gade w la tout ta renmen achte yon zonbi, èske li l ap gen pèmisyon pou l achte l? Ou ka vann yon zonbi wi. Paske gen moun ki gen biznis yo, ki manke pwoteksyon ladan l. Gen moun ki bezwen zonbi pou met nan jaden, gen moun ki bezwen zonbi pou èd ou. Ou ka voye yon espri lakay ou, espri sa èd ou pou tout kalite sikonstans nèt, tout pwoblèm ou gen l ap rezoud li. Lè m fè yon travay pou moun lòt bò tou, se a espri mwen voye l ale. Ok, ou espedye l. M espedye l. Epi travay la pou rive plop plop. Ok. Koulye a m fè l tounen bèf, koulye a nou pral antre. Men bèf sa kisa yo ka fè avè l? Nou pral sann pou dyab la bwè san. Ok, ok, ok. Sa se bèf dyab la li ye. Sa bèf dyab la li ye. Men poukisa se bèf ou fè zonbi an tounen la? Paske depi nou pran bèf nou fè tounen bèf sa. Bon sa pa gen pou di w mete w kanpe chita depi nou gen nou konn pran tou. Andan la m gen 7 nan radyè kote m kanpe la. Ah ou gen 7 zonbi la. 7 la m poko fè tounen bèf. Men sa m fè l kòm yon prèv. Lòt zonbi sa yo, si ou jwenn vann yo tou, ou kapab vann yo, ou ka lwe yo tou. Wi, n ap vann, n ap lwe, n ap fè tout bagay nèt. Ok. N ap mete w travay. Kidonk sa n ap konstate la se pwisans lakou a. Se mèvèy lakou a. Anben, nan lakou bò isi a nou menm nou fè tout kalite travay nèt. Nou bay bòlèt, nou fè sakrifis, nou mare fanm, biznis ou ale, keswa pwoblèm ou ka gen depi ou nan lakou a, si w pa nan legliz ou mèt pran levanjil. Ou mèt konvèti pa mwen kay bòkò ankò atò w antre mouri antre anba tè. Ok. Men èske bèf sa n ap gade la, li pa ka retounen zonbi nou t ap gade talè la, li pa ka retounen? M ka fè l tounen zonbi ankò. Men mwen ki ka fè l. Ok. Men depi lè nou fè yon zonbi tounen bèf, nou pa fè l tounen zonbi ankò. Ok. Men gen lòt zonbi sa nou pa fè tounen bèf. Ok. Men, lakou Oseyan an, èske nou travay pou moun a distans tou? Nou travay pou tout moun, kesyon nan peyi ou te ka ye, ou te Sendomeng, ou te tout kote ou te ka ye a. Ok. Nou bay bèl chans. M di w, si w pa jwenn nan lakou Oseyan, ou mèt pran levanjil. Ou pa byen travay pyès kote ankò. Kay pyès bòkò. Ok. E m toujou di sa yo bòkò yo, bòkò yo, gen anpil bòkò ki sou rezo k ap manifeste bagay. Se achte sa nou ka kout. Relasyon bòkò se fè bon travay. Depi ou pa fè bon travay, ou pa gen non nan pyès peyi. Donk, Lakou Oseyan, jounen jodi a nou deside montre lemond antye genyen nan vodou a. Si ou pa chache, ou pa jwenn. Men depi ou chache, w ap jwenn. Ou bay pwent ou pou. Keswa bòkò ki te gen bad ou te frèt, ou pa t ka jwenn pou ou pa ka travay, rele nou. Ok. Oubyen vin lakay nou. Ok. E m di anpil moun tou, e Osany, lè n ap rele fò nou wè. Osany pa yon jèn gason, m kòmanse granmoun. M gen 45 ane, m gen 30 an nan bòkò, depi sou 15 ane m nan bòkò. Ok. M ap bay pwen. Sa vle di, ou eksperimante nan sa w fè a. Wi, si yon moun ap rele, se rele apèl videyo pou ak nou bay pwen. Anpil moun k ap mache, moun nan ka rele w, li pran nimewo m, li rele w, fè travay ki pa bon. Se pa ou menm, wi. Se pa mwen menm, koulye a m pral gen move renome pou sa, sa k fè. Si yon moun ap rele m, fò w bay apèl videyo pou ak nou pale. Ok. Pou wè sa, se a sa m ap pale. Ok. Donk, depi moun nan gen yon pwoblèm tou, li, menm si li pa nan peyi a, li kapab kontakte w. Nenpòt kote ou ka rele m. Keswa kote w ap jwenn èd nan men m. W ap jwenn ede. Ou fè tout kalite nan lakou a. Moun nan, ou bezwen chans, ou bezwen bòlèt, nou fè sakrifis. Madanm ou ale, li pa ka ale, mari w ale, ou mèt rele nou. N ap ede w nan sa. Ok. Èske bòkò Osany, lakou Osany, nou jere kesyon sakrifis pou lajan, lajan pou lajan? Lajan, nou fè lajan pou lajan, nou bay sakrifis, nou fè sakrifis, nou fè bòlèt, nou fè tout kalite travay nèt, apre Bondye an fè nou. Ok. E si w rive kay Osany, ou pa jwenn sa w bezwen, ou mèt pou levanjil. Ok. Men, e kesyon bòlèt la menm, kòman nou jere sa? Èske pa gen konsekans lè yon moun vin chache yon boul bòlèt lakay Osany? Sa depan de jan moun nan rele pou l bay bòlèt la, sa depan de jan moun nan vin pran l tou. Ok. Si w di bòlèt la, lajan pou l ap sòt, lajan pou l ap. Si w di l sakrifis pou san tou, san ap koule, w ap jwenn bòlèt la. Ok. E, di nou non, nou regle kesyon fanm ak gason pa bò isit? Wi, nou fè l, nou fè l. 24 lè, nou fè sa. Lè gason kite fanm nan, fanm nan kite gason an, nou ka mare youn ou lòt? Depi w rele oubyen w vin pèsonèl, n ap fè sa pou ou. Ok. Men yo pale de pwisans lakou sa anpil, èske li pa ta enpòtan pou nou ta gade e vizite lakou an pou nou ta wè e kòman aranjman yo fèt la, men ki espas nou ye la menm? Fòk m di w byen, tout bòkò se bòkò, tout bòkò pa menm. Men m kwè nan lakou bòkò Osany, pa gen mank. Si yo di w wouj se wouj, nwa se nwa, si n di w fouye w ap jwenn patat, ou pa jwenn wòch. Nou pa di yonn pou lòt. E nou toujou di anpil bòkò tou, achte sa w ka kwit, fè sa w ka fè. Si yon moun pa ret lakay ou, ou pa ka ede l, di w pa ka ede l. Ok. Sa vle di lakou Osany nou poko jwenn repwòch nan kad travay nou. Pyès, pyès, pyès kote menm, pyès kote. Donk li enpòtan pou kite yon nimewo telefòn e nòmalman pou si moun ta bezwen yon travay e keswa nan Badji oubyen pou ta deplase ansanm avèk li e kite yon nimewo telefòn nan. Anben nimewo m gen 2 nimewo paske m travay isi gen de lè konn vin leve m al Sendomeng tou m travay Sendomeng. Nimewo ayisyen m se 42 87 06 28. Nimewo Sendomeng mwen se 8 29 8 85 49 97. Ok. Donk depi yon moun bezwen bon sèvis, li pa dwe ezite kontakte lakou. Se kontakte nou lakou a, si w pa jwenn ou mèt pran levanjil. Pa janm al kay bòkò atò w mouri antra paten.